Pati politik VIP, li pran nesans nan yon kontèks ki ekstrèmeman difisil, kote peyi Dayiti ap viv pi move moman nan tout istwa l. Peyi Dayiti, nou konnen, de l'esclavage à la trahison, de la dictature à la sorcellerie, de catastrophe naturelle à la famine et de mauvaise gouvernance au banditisme d'État. A mwens ke yon lane egzistans VIP, nou gentan prezan e mete kowòdinasyon nan tout 10 depatman jewografik peyi a. VIP pa yon pati politik anplis, paske, konsta montre nou aklè, pa gen twòp pati politik vre. Okontrè, gen twòp moun ki pa enplike nan okenn pati politik anndan peyi a. Dènye eleksyon ki fèt nan peyi an 2016, li bay yon prezidan eli ak sèlman 590 mil vwa, daprè Konsèy Elektoral Pwovizwa la. Gen senatè, depite, majistra ki te eli a mwens pase 6 mil vwa, pandan nou se yon popilasyon de 11 a 12 milyon abitan, kote majorite moun gen laj pou yo vote. Jodi a, VIP, Voix des Indépendants Patriotes, ap chèche tout moun ki endepandan yo. Poukisa nou kite yon minorite ap deside pou nou? Poukisa nou kwaze bra nou ap gade kòmkwa menm pwoblèm yo kapab solisyon an ankò? Jodi a, nou tout koupab. Wi, nou tout koupab. E anpil fwa nou koupab se pa omisyon. Nou di, politik se bagay sal. Nou di, moun serye pa fè politik. Nou di, politik se bagay dyab. Nou di, pou fè politik, fòk ou kriminèl. E jodi an vre, nou lage peyi a nan men yon bann kriminèl, asasen a kravat ki itilize pitit pèp la pou pran pouvwa, pou kenbe pouvwa e yo egzile nou nan pwòp peyi nou. Si jodi a nou tout koupab, demen nou tout pral responsab de sa k pral rive anndan peyi sa. VIP li pran nesans avèk yon gwoup jounalis ki bouke, fatige nan kreye mons tout kalte, tout orizon k ap souse san pèp la. Yon seri sanginè, san nanm, san konsyans. Nou ba yo vitrin nou, nou ba yo pwojektè nou, e jodi an, gade kote yo lage peyi Dayiti. Mwen menm, Elysée Jean Baptiste, sèvitè, aprè anviwon 20 tan karyè kòm jounalis, de Signal FM, de Radio Maximum dabò, premyè eksperyans mwen, a RFM, de Signal FM a Mega, de Zenith a Mega ankò. J'ai interviewé Jean-Claude Duvalier. Il était de retour au pays après son exil. J'ai interviewé Jean-Bertrand Aristide, René Préval, Michel Martelly, Jocelyn Privert et Jovenel Moïse. E jodi an, si m gen pou m entèvyouve yon lòt prezidan ankò, se pral menm kesyon m ap poze l, paske pwoblèm yo pèsiste e pwoblèm yo, yo vin pi grav. Nou menm, gwoup jounalis ki fonde pati politik sa, nou kouvri doulè Ayiti, menm jan avèk nou menm ki la. Nou kouvri tristès peyi an, menm jan tou, nou kouvri espwa peyi Dayiti. Se tout sa yo ki fè nou deside jodi a pou nou pase de la lettre à l'action, de la dénonciation à la construction, de la parole critique à la responsabilité politique, de spectateur à acteur. Jodi a, nou menm kòm jounalis, nou chwazi pou nou vin aktè. Demach sa li vini aprè yon konsta lisid. Nou epwize nan tande menm diskou yo, menm aktè politik yo ki echwe, ki tounen pou yo re-echwe ankò. Pa gen konfyans ant gouvènan ak gouvène yo. Nou twouve nou nan nesesite pou refonde aksyon politik la sou onètete, verite, transparans, responsablite ak enterè jeneral. Nou menm jounalis, nou pase tout tan nou n ap obsève, n ap dokimante, n ap denonse tout deriv politisyen yo. E jodi an, nou chwazi pou nou angaje nou dirèkteman. Konfrè, konsè de la presse, gen anpil moun ki ap di nou fè ti tann toujou, poko angaje nou pou chanje peyi nou. Demen, se moun sa yo k ap vin di nou li two ta. Chak nou reflechi plis pou angaje nou pou Ayiti, se plis opòtinite pral bay ak kriminèl yo pou yo rete sou pouvwa. Chak nou reflechi plis pou nou angaje nou, se plis chans nou bay avèk asasen yo pou yo rejenere tèt yo e pou yo repran pouvwa. A konfrè, konsè jounalis yo, ki poko retwouve pati politik VIP a. Rejwenn nou e ansanm nou pral chanje peyi nou e se la nou pral konstate valè lidè politik ki pat janm zanmi nou, yo tap eksplwate nou. Ak jèn yo, pati politik VIP mande nou padon. Wi, nou mande nou padon. Akoz nou te pran tan, sa pouse anpil nan nou al angaje ak yon bann lidè politik kriminèl san konsyans. Jodi an, VIP se altènativ la. Bann moun sa yo nou te bay peyi a pandan 40 dènye ane sa yo, yo pa ka solisyon an ankò. Se yo ki kraze diplomasi nou an. Se yo ki kraze tout enstitisyon nou yo. Se yo ki bay bandi yo zam pou touye nou pou pouvwa. Vini, vin jwenn VIP. Ansanm, tout bon vre, n ap mete Ayiti sou wout chanjman, pwogrè ak disiplin. Pati politik VIP se premye pati politik k ap vini avèk de valè ki poko janm pwone anndan sosyete a, nan lide pou nou rebay Ayiti grandè l ak souverènte l. N ap pwone pèn de mò e lè nou pran pouvwa, se pral premye gwo desizyon VIP li pral pran. Nou pa ka kontinye konstate tout krim sa yo ap fèt anndan peyi a, pa gen pèn de mò. Nou pa ka konstate dirijan ayisyen yo pran plezi yo, gaspiye, gagote lajan leta pandan ke pa gen pèn de mò. Pandan y ap ba nou ede pèp, yo menm chak jou se bifè y ap òganize. Yo p ap ba nou kout men, men y ap ba nou kout pye. Nou dwe angaje nou, fòk nou vini avèk pèn de mò. Pèn de mò a, li dwe aplike pou tout vòlè kowonpi ki panse yo dwe fè politik la pou vin fè lajan, menm jan Beyoncé li fè mizik pou fè lajan. Nou kòmanse resanse tou tout espas istorik ak touristik anndan peyi a pou n pèmèt Ayiti li repran grandè li. Nan jou k ap vini yo, nou pral lanse yon pwogram Make Haiti Great Again pou pèmèt Ayiti li reprann grandè li, ou ka di MAGA si w vle. Tout enstitisyon leta yo, yo dwe rekanpe. Anndan VIP, nou se demokrat, nou vle eleksyon pou palman rekòmanse fonksyone. Pwoblèm nan, se pa t janm enstitisyon yo, men se modèl moun nou mete ladan yo. Se pa t janm chanm depite yo ak sena yo ki te pwoblèm nan, men se delenkan nou vote pou mete anndan yo a. Nou mande ranfòsman ak pwoteksyon pou tout ògàn defans dwa moun yo. Pati politik VIP salye travay e nou kouraj tout defansè sa yo, espesyalman Pierre Espérance. Si pa t gen moun tankou Pierre Espérance, lè konsa Ayiti te disparèt. Sa n ap di la, anpil moun ka konprann li mal, men se lè Pierre Espérance pa la n ap konprann enpòtans Pierre Espérance ak responsab tout dwa moun yo. Jodi a, lè a rive pou chak Ayisyen gade tèt yo nan glas olye y ap pote kritik san fondman. Ann gade ansanm kijan nou ka sove peyi nou. Anpil nan nou lage responsablite peyi a sou do kominote entènasyonal la, alòske nou inyore vrè dirijan ayisyen yo, se yo menm menm ki solisite desizyon blan. Nou rete kwè se nou menm ki pou fèmen pòt chanm nou pou di etranje a pa antre nan chanm nan paske genyen kilòt madanm nou ki pandye nan chanm nan. Tout tan n pa ka pran desizyon pou n di etranje a pa antre nan chanm nan, n ap toujou pale de enjerans alòske n konnen pwoblèm nan se nou menm li ye. Se pa janm blan ki di nou vòlè, se pa blan ki di nou pran tout sa nou genyen epi zewo pou pèp la. Se pa janm blan ki di nou bay zam nan katye popilè yo pou n sovgade pouvwa nou. Ayiti konnen pandan dènye ane sa yo pi move dirijan nan tout egzistans li.